Guys, kòman nou ye? Fò m di w, m vin fè yon ti live la, yon ti bagay relax, m ap fè yon ti manje la. M vin montre nou, m ap fè yon ti manje. Menm pandan m ap fè yon ti manje a, m te vle pataje yon bagay avè nou la rapid. Kite m di w rapidman, e pa tout moun k ap rich. Dènyèman m te wè, m t ap pale, m di, ou menm ki ap gade m la, vin pran opòtinite pou chanje lavi w. Lè m di w vin pran opòtinite pou w rich la, paske si yo fè l, nou ka fè l tou. Gen yon Ayisyen la, te yon ansyen chofè taksi k ap fè yon milyon. Gen yon lòt ankò, misye Coach Hubert te konn ap fè security guard. Li pa bay tèt li ekskiz. Li rive Etazini, epi li te rantre nan biznis sa ki gen plis ke 45 an. Aktyèlman la, li nan 800 mil e plis. Gen Ayisyen k ap fè 700 mil, 900 mil, 400 mil, 300 mil, 100 mil, e mwens. Gen yon moun ki di, oh, Boss Benz, valè fanmi w gen ki pòv, poukisa w pa al ofri yo opòtinite sa? Men ban m di w, Donald Trump ke Donald Trump, li gen fanmi ki pòv. Michael Jordan gen fanmi ki pòv. Gen de moun menm si w ta ba l 50 milyon la, l ap depanse l rapid. Li pa konn valè lajan. Gen de moun ki alèz, menm jan yon nèg tankou David Bizarre, ki ret an Frans, tou sal, chita ap ranse nan figi moun. Li menm li di w fyète l. Nèg sa yo pran pòz yo djab, nèg yo djab, epi yo ka fè tenten, epi yo pòv nan lespri yo, epi yo sal a leksteryè. Li di w li menm fyète l, chita an Frans la, paske li te chante, li di, mwen gen yon ti peyi ki rele Ayiti, se sa. Menm jan gen lòt animatè, li menm depi l jwenn yon tikè avyon, li menm depi l jwenn yon biyè la pou l pou yon chanm otèl, li santi li fè siksè. Menm jan gen de moun nan tèt li, si l rive moun Boss Bensi a, l fè siksè, epoutan mwen menm m vle fè yon lòt bagay. Gen de moun ke vle w ou pa, moun nan p ap janm rich. Ou wè 5 dwèt, chak yon longè. Sa vle di kisa? Jounen jodi a, gen de nèg ke w vle ou pa, ou pa wè Obama. Sa vle di ou pa panse Obama gen ti fanmi l la an Afrik ki pa ka manje? Men moun ki gen mindset piti, ou sa l panse? O, fò m di, m ap byen manje la. Yon ti bagay la, se yon ti bwa. M ap di w, moun ki gen mindset pòv la, ou konn sa l di? O, w ap pale konsa, w ap di moun vin chanje vi yo. Poukisa w pa chanje vi fanmi w? Ou ta pre m. Nul n'est prophète dans sa famille ou dans son pays. Gen de moun, lefètke se frè Boss Ben, swa se sè Boss Ben, se kouzen, kouzin Boss Ben, se zanmi Boss Ben, sa li pa bezwen bagay sa. Sa vle di, ke ou vle ou pa, nenpòt nèg ki rich la ap konn sa. Pa kite salopri sa yo, moun kidnapè sèvo sa yo, k ap pale w de mizik, k ap pale w de zen pete, pou w pa pran aksyon pou chanje vi w, tande. Lè m di w ou ka rich la, ou ka rich nan biznis sa, paske gen moun ki fè l deja. Gen de Ayisyen ki fè l deja. Gen de Ayisyen ki antre la, yo antre ladan l, ki nan yon milyon. Si l fè l, ou ka fè l deja. M konnen bagay sa yo p ap enpòtan pou ou menm, se zen pete a, ou konprann, se pou montre w ou fyè de Ayiti, de drapo. E sa pou eseye konprann. 972. Voye yon tèks ban m. 904 31 88. Texte Boss Ben, di Boss Ben si m bezwen fè l tou. E pa pou di se yon bagay m ap envante ba ou. Ou gen Ayisyen ki pale kreyòl, ki vin isit pa pran ekskiz, ki pa di m pa t gen tan, ki di m pa pale anglè, kounye a y ap fè milyon. Imajine w a 35 an, gen yon jenn ti gason ki gen 35 an, misye deside, wè ti bagay, wè ti bagay relax, manje. Ti bagay sa yo dèfwa, e pa toujou nan yon diri sèlman n ap bay la. Ou ka manje ti sa a tou. E pa pou di Boss Ben ap envante ba ou. Boss Ben jis ap di w sa k fèt deja. Yo fè l deja. Ou ka fè l tou. Si w gen yon big way, si w pa renmen jan w ap viv la, ta renmen pwòp bòs tèt ou. Just follow. Siksè a, ou pa bezwen envante. Siksè fèt deja. Se jis follow sa moun te fè pou w fè menm bagay la, that's it. Se kòmsi w sot Kanada la, ou sot Monreyal epi w al New York. E pa envante w al envante yon wout, wout lan fèt deja, men se fò konnen l, fò gen yon GPS. Vwala ka Boss Benz la li menm pou l ba w bon GPS la. Gen lòt animatè ki la ba w GPS pou w al danse bal. Gen lòt moun ki la ba w GPS pou y ap pale w de zen de krèy, bagay ki p ap itil w yon mèrd. Mwen m ap pale w GPS pou w ka sove lavi fanmi w, pou w ka kite yon legacy. Èske pa gen Ayisyen k ap fè yon milyon la? Wi. Èske pa gen Ayisyen k ap fè 900 mil? Wi. Èske pa gen Ayisyen k ap fè 800 mil pa ane? Wi. Pa gen Ayisyen k ap fè 500 mil, 300 mil, 100 mil? Wi. Men poukisa w pa ka fè l ou menm? Ah, m pa gen tan, ekskiz. Ah, m pa pale anglè, ekskiz. Pou w fè l, se 124 dola w bezwen, yon clean background check. Ah, bòs, m ap fè 3 djòb. Men gen moun ki ap fè 3 djòb, wi, ki ladan l. Djòb ou ye la, kounye a w pa gen tan pou pran biznis la, men djòb ou ye la, yo ka revoke w, ou pa wè kowona a te rive la, yo revoke w. Bay tèt ou yon chans. Ou ka fè l tou, yo fè l deja. Fò w ap viv Ozetazini, 1. On clean background check, 2. 124 dola, 3. Ou gon big Y, 4. Ou gon sosyal, 5. Si w gen 5 bagay sa yo, ou ka fè l tou menn. Menm si w ap travay deja, li pa anpeche w. Ou lekòl, li pa anpeche w. E fò w gen 18 an e plis. Ou panse sa m gen nan tèt mwen an, ou panse m pa ta renmen ouvè tout tèt fanmi m lage l? Bon gen fanmi m, ou wè DJ tèt anba son sèvo a, k ap kraze jenès la, k ap fè yo fè tenten an, bon gen fanmi m se li yo renmen menm. Sa k terib lan se paske dèfwa ou gen pitit ou, moun ou pa renmen kòmsi pou l ta swiv li, l ap swiv. Ou pa ka chanje sa menm. Li egziste. Si ou menm ou egare, ou panse ke kounya, ou panse. Lefètke kòmsi ou gen 50 milyon, ou gen 20 milyon ou pral bay fanmi w, a. Gen de moun, gen de moun, moun nan ne enpav menm. Li ne pou l pa, li se enpav li gen. E san rezon yo di w nul n'est prophète dans son pays, dans sa patrie. A pa gen pyès moun k ap vin ba w eskiz. O bòs men si bagay la te bon m ta bay fanmi m ni. Ou panse fanmi w kè? Di m konbyen milyonè ou konnen, bilyonè ou konnen, ka di w gen 5 zanmi, alò 5 frè, 4 sè, tout bilyonè. Non, l ap gon malerèz la, okontrè li pral rayi w, li p ap travay menm. Si w fè l, ou ka fè l tou. Voye yon tèks bay Boss Ben, di m bezwen fè l tou. On clean background check, social security, 124 dola, w ap viv Ozetazini, ou gen yon big Y. Let's go. Ou konn sa m renmen an, kote m bon sou anpil lòt animatè, yon bann nèg k ap pale de zen, yon bann nèg k ap di y ap mennen. Se paske ou p ap regle anyen. Mwen lè m di w, ou ka milyonè, ou ka milyonè ladan l paske gen moun ki, si gen Ayisyen ki fè milyon ladan l, poukisa ou pa ka fè l ou menm? Ou p ap viv Ozetazini? Ou pa gen yon clean background check? Ou pa gen yon social security? Pa enpav ou ap regle. Antouka m pa ka ba w okenn manti. Pandan m ap pale a la, e nan ti bagay sa m ye la. Dèfwa m kite diri a. Al nan ti kèk lòt ti bagay, bagay relax. Ou konprann? Pa rele m voye yon tèks ban m. Bòs la, m vle chanje vi m. Kite m di w kote w ap travay la kounye a aktyèlman la. Depi yo revoke w, oswa w retired, ou pa ka bay djòb la, ou pa ka pase djòb la bay pitit ou. Men biznis la depi w ap fè 350 mil dola pa ane, ou vin own li. Ou se pwòp bòs tèt ou. Ou travay lè w vle, jan w vle. Ou deside fè kòb ou vle. Pa vin poze m kesyon, bòs Ben, wi, wi, gen Ayisyen k ap fè l la. Al sou Facebook la. Al sou Google, al Google. Se pa sa ki enterese w. Se bagay fasil dèfwa nou bezwen. 124 dola sèlman ou bezwen, ou bezwen yon big Y. Ou bezwen yon social security, w ap viv Ozetazini. Ou gon clean background check. Ou vle kite yon legacy pou fanmi w. Tcheke m. 972 904 31 88, voye yon tèks ban m. Epi ou menm ki ta renmen yon asirans de vi pou pitit ou menm, papa, manman responsab, sa w gen pou fè, voye yon tèks bay Bòs Ben. Pa rele m, tekste bòs la. M vle chanje vi m. E pa ou ki pral envante l, gen Ayisyen k ap fè l deja. Ou ka fè l tou menm. Prèv a lapui. Ale, love you guys. Rete pozitif, fò m fin manje. Jodi a m ta bezwen 10 moun. Pandan l nan travay li di, you know what, m ap fè sa de kote. M ta plis renmen moun ki gen biznis. Kòmsi moun nan gen yon djòb epi l ap eseye fè yon ti biznis de kote. Sa vle di moun sa bezwen chanje vi l, li konnen ke travay sa li p ap ka fè anyen avè l. At the end of the day, expert fè n konnen fò w gen omwen minimum 7 sous de revni pou w rich. Ou konnen, ou panse mwen menm Bòs Ben met nan tèt mwen. Ou panse Bòs Ben met nan tèt mwen. Mizè m ap pase la, tout frè m pral pase menm mizè avè m. Vizyon m gen la, tout sè m pral gen menm vizyon avè m. Non. Chak moun wè bagay la yon jan, e sa k fè tout moun pa ka milyonè. Ou menm ki gen yon big way. M salye w, m salye w Naomi. Ou menm ki gen yon big way. Naomi m salye w. Inbox mwen, 972 904 31 88, di bòs la m vle chanje. Epi pa pran tan. Yo fè l deja. Se kòmsi moun nan fè l deja men. Moun nan fè l ou jis follow m. M ale. M al chache yon jan pou m manje bagay la. Love you guys. Jezi pi fò. M ap tann tèks nou. M ap reponn tout moun ki tekste m.